Matthieu 25, rapid. Fini. Alors le royaume de Matthieu 25, vèsè 1er à 13. Le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leur lampe, allèrent à la rencontre de l'époux. Cinq d'entre elles étaient folles et cinq sages. Les folles, en prenant leur lampe, ne prirent point d'huile avec elles. Mais les sages prirent avec leur lampe de l'huile dans les vases. Comme l'époux tardait, toutes s'assoupirent et s'endormirent. Au milieu de la nuit, on cria : Voici l'époux. Allez à sa rencontre. Alors toutes ces vierges se réveillèrent et préparèrent leurs lampes. Les folles dirent aux sages : Donnez-nous de votre huile, car nos lampes s'éteignent. Les sages répondirent : Non, il n'y en aurait pas assez pour nous et pour vous. Allez plutôt chez ceux qui en vendent et achetez-en pour vous. Pendant qu'elles allaient en acheter, l'époux arriva. Celles qui étaient prêtes entrèrent avec lui dans la salle des noces et la porte fut fermée. Plus tard, les autres vierges vinrent et dirent : Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. Mais Jésus, il répondit : Je vous le dis en vérité, je ne vous connais pas. Veillez donc, puisque vous ne savez ni le jour, ni l'heure. Ke Bondye beni pèp li e nan tan sa. On va prier nan kè. Yon ti kout tan n ap pase, nou p ap kenbe w twòp. E pou Bondye kapab pale ak kè w. Libere kè w. Seyè a ka di w sa l vle. L ap di w sa l wè k bon pou ou. L ap ba w medikaman k ka geri plè a. Se pa sa? Se sa l ye. Lè w vini, ou pa vin avèk des idées préconçues pou di se sa m vle tande. E ou pa gen dwa di se sa, se Bondye ki konnen sa pou l fè w tande. Plis ke 2000 an, parabòl sa yo la. Nou di parabòl se des faits fictifs. E trè souvan Jezi itilize anpil parabòl. E se tousuit apre le chapitre 24 du livre de Matthieu, kote Kris pral anonse fen dè tan, tout sa ki gen pou rive, e les signes avant-coureurs ki pral vin avan fen dè tan. Wi, tousuit Kris pral ba yo parabòl sou lè 10 vyèj. E pral eksplike kòman wayòm syèl la sanblab. A ki sa l sanble. Men se yon bèl istwa, tout moun ka konn tande l, istwa de 10 vyèj, istwa de lanp, istwa de lwil, istwa de yon maryaj k ap prepare. Donk, de koutim an Izrayèl, se toujou konsa. E epou a, fiyanse a, li vin nan lasware. Nan lasware, li pa bay a ki lè l ap vini, men fò gen de byeneme, de jèn fi ki otorize pran pa nan kòtèj la, yo rete tout ozalantou pou y ap veye fiyanse a oubyen epou a. E yo tout sipoze gen yon lanp nan men yo, paske se o milye de la nwi l ap vini, lanp lan pou yo ka gade, pou yo ka wè kote y ap mache, e pou lèske y anonse, men fiyanse a, men epou a, enben moun sa k nan kòtèj la ap kouri avèk lanp yo nan men yo, tou alime, epi yo pral chache fiyanse a pou yo swiv li nan kòtèj la, jis nan kay kote nòs la ap fèt la. Donk se sa, il est question de 10 vyèj. E kòm m te di depi dimanch e maten a 8 è, 10 vyèj yo pa pran l nan sans literal, kòm si se 10 fi ki vyèj, ki pa konnen relasyon ak gason. E 10 vyèj sa yo reprezante legliz k ap tann le retour de l'époux. E yo idantifye legliz trè souvan kòm vyèj. Vyèj ki se yon senbòl de notre pureté spirituelle. Notre pureté morale, ke piske m se yon moun, lè w sanktifye, w se yon vyèj. Paske nan sans espirityèl, se nan sans senbolis sa a ke Jezi pral anplwaye l. E sa ki enpòtan an, e anpil nan nou, n ap tann le retour. Tout moun, tout moun ki legliz, ki gon Bib, ki gon ministè, ki batize, ou di mwens kèlkeswa moun nan, ki se yon kwayan, depi l legliz, li toujou di l ap tann le retour de Christ. Men legliz di m ap tann retour de Christ se youn. Men prepare pou retou a, se yon lòt bagay. Se kèlkeswa moun la, tout moun la ki chita la, tout sa k nan Facebook, YouTube, nou tout ap tann retou a. Men èske nou tout ap prepare nou pou retou a? Paske retou a ap fèt, men gen de kondisyon. Di avè m, kondisyon. Donk, pa nenpòt moun. E Kris te montre sa trè klè nan Matye 7, 21 a 23. Li di, nan jou sa a, anpil moun pral di, Seyè, èske n pa t chase demon nan non w? Èske n pa t fè mirak nan non w? Èske nou pa t pwofetize nan non w? Epi Kris pral reponn yo, mwen di nou sa an verite, m pa t janm konnen nou. Sela vle di ke ou gen dwa legliz, ou vizib pou tout moun wè, men Kris pa wè w. Paske ou gen dwa pastè, w ap preche, tout moun toujou ap wè w, poutan Kris pa wè w. Ou ka gen yon fonksyon ki vizib a lèy ni. Ou ka pa a lèy ni tou. Poutan, Kris pa wè w. E lè Kris di mesye konsa, m pa t janm konnen nou, deyò, vous qui commettez l'iniquité. Sa vle di ke depi w moun legliz, kèlkeswa sa w ap fè pou Kris la, depi w se moun lavi w pa dwat, Kris pa konnen w. Li di, alors, je leur dirai ouvertement, je ne vous ai jamais connus. Retirez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. Malgre w gen tit pwofèt. Ok, m vle konprann legliz, se pa tit ki fè Kris konnen m. Se relasyon m ak Bondye ki fè Kris konnen m. Ok, lè w moun legliz, se pou w make sure ou gen de bòn relasyon ak Bondye. Ou gen entimite ak Bondye. E legliz, mwen di ke kisa 10 vyèj la senbolize? 10 vyèj la, kisa senbolize? Se legliz k ap tann Jezi. Men anndan 10 vyèj la, gon triyaj, gon separasyon m pral wè la. Yo pral separe l an konbyen klas? De klas. Senk vyèj saj, senk vyèj fòl. Sa vle di ke anndan legliz ki se 10 vyèj la, moun saj se moun tèt dwat. Moun fòl se moun fou oubyen ensanse. Sa vle di ke m konprann tou. Si 10 vyèj la reprezante legliz, si anndan 10 vyèj la yo separe l, senk tèt dwat, senk fou. Sa vle di ke anndan legliz tou, gen moun tèt dwat, gen moun fou, gen moun tèt fou. Gen moun fou. Isi, tèt dwat, saj, ke tèks sa anplwaye a, tèt dwat. Ou gen dwa lisid, tèt ou dwat, aparamman pou lèzòm. Men pou Bondye, pou jan w ap viv, ou pa gen bon sans. Tande m byen. E maten an, m pa gen tandans pou m jije w. Men atravè ekspoze ke Lesenyè pral pèmèt mwen fè la, ou va gade ou menm ki anndan legliz, nan ki klas ou ye. Paske legliz gen de klas. Klas moun fou, klas moun tèt dwat. Ou gen dwa pastè w ap preche w moun fou. Pou Bondye. Ou pa saj. Donk, ok, moun fou ak tèt dwat, li pral soti atravè atitid mwen, konpòteman m. Se pa sa l ye? Piga moun dòmi sou mwen la non. Karaktè m. Se karaktè m, atitid mwen, konpòteman m ki pral detèmine èske m fou oubyen èske tèt mwen dwat. Se le liv Pwovèb pral esplike m byen sa yo rele ensanse. Si w pa vle di fou, ou ka di ensanse. Fou se franse. Ensanse se franse. Fou moun tèt pati. Ensanse dépourvu de sens, sa vle di ke ou pa gen sans. Sa w ap fè yo nonsense. Paske, e la m pral konprann, lè w moun legliz, se aksyon w ki detèmine ki moun ou ye. Èske n dakò sa la? Se pa jije yo jije w. Men se sa w fè k pale pou ou. Se pa sa. Se sa w fè ki pale pou ou. Ok, se pa jije Ayisyen jije w. Tout tan di Ayisyen renmen jije, se pa jije yo jije w. Se sa w fè k jije w. Se atitid ou. Se karaktè w. Si w se yon jèn fi pye lejè. E mwen la, m kòmanse fache, fò m bwè dlo. M pa di w pye lejè. Men kisa k fè m di w pye lejè? Paske lendi m te wè w ak Ti Jan. Madi m wè w ak Ti Jak. Mèkredi m wè w ak Pyè. Jedi m wè w ak Andre. Vandredi m wè w ak Batèlmi. Samdi m wè w ak Jida. Dimanch m wè w ak Kayen. Donk, èske se mwen ki jije w? Se aksyon w ap poze a, moun tèt dwat pa aji konsa. Apa legliz la lage m nan wout maten an. Ebyen la, yo di m ke nan 10 vyèj la, k ap tann retou a, k ap tann epou a, gen 5 ki saj, gen 5 ki fòl. E kisa Labib pral idantifye m de saj? Labib pral di m ke moun ki saj la, se moun ki mete ansèyman Bondye an pratik. Tande byen. Ou wè moun ki saj la? Li vin la, l ap tande m la, daprè pawòl Bondye. Se pa moun ki sèlman vin la, ki vin adore, ponpe, danse, epi tande mesaj ale. Men legliz, lè w saj, lè mesaj la preche, ou tande l epi w mete l an pratik. Se sa Labib pral di m nan Matye 7, vèsè 24 a 29, se sa yo rele moun ki saj. Donk, si lè mesaj preche, ansèyman preche, ou pa pratike l, èske m di w fou? Men Labib di w fou. Paske, legliz, si moun ap vin legliz chak jou, chak ane, chak dimanch, pou gen de vye defo k lakay ou, ou pa fè efò non. W ap chache w amèn la. Ou pa fè efò non. Tande legliz. Gen defwa n ap di tout tan pastè Valery, pastè Valery gon sèl mesaj peche, peche. Men, ou konn sa k fè m gon sèl mesaj peche? Se paske gen moun ki pa janm kite peche. Lè Bondye remake gon mal nan yon zòn, Bondye ensiste sou li. Jiskaske moun k ap viv mal la pran konsyans pou l ramase pye l. Se sa levanjil. Donk legliz, liv Pwovèb pral esplike n byen moun ki fou ak moun ki saj. Yo pral fè diferans ant moun ki saj ak moun ki fou. M p ap gentan li yo, men on va noter vèsè yo. Daprè Pwovèb 4, vèsè 4 a 9, moun ki saj la, li gon krent, li gon pè pou l pa dezobeyi pawòl Bondye. Legliz, legliz, tande. Sa m vle di la. Ou wè moun ki saj la? L ap mache, l ap viv. Telefòn nan, thank you. L ap viv, men l gon krent. Li gon krent. Èske m sou wout la? Men langaj moun saj la, wi. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie. Èske sa m ap fè yo nan volonte Bondye? Moun saj la, pa la, wi. Èske jan m aji a bon? Èske sa m ap fè la, èske m pa nan désobéissance à la parole? Ou wè moun saj la, li tcheke lavi l, li tcheke nanm li, li tcheke kò l, li tcheke sa l ap fè, li tcheke anviwònman. Èske li pa vle ap viv pandan ke moun panse l dwat? Legliz, gen defwa nou konn panse nou dwat nan Bondye, epi nou kite Bondye lontan. Ou konnen gen defwa ou kanpe, w ap jije moun. Tout moun pa bon. Sa se pechadò. Sa se vòlò. Sa se mantè. Moun sa yo san lanmou. Ou, gen de moun legliz ki gen yon dosye pou chak moun. Gen de moun ki gen lavi chak moun nan men l. Chak moun nan men l. Men li menm, li bliye si lavi pa l nan men l tou. Moun saj la, l ap veye sou pye l. Se kòmsi n ta di, ou wè moun ki saj la, li mache sou 13. Pou l pa pile 14. Tande legliz, se jodi a nou konprann levanjil fasil. Levanjil pa fasil. Levanjil konplike. Levanjil difisil. Levanjil rèd anpil. Pou fè levanjil, fò Kris brize w. Di avè m, brize. Fò Kris brize m. Fò volonte Kris fèt anndan m. Pou m fè levanjil, fò m gen volonte fè levanjil. Paske wout la long, wout la difisil. Le chemin du calvaire est étroit et périlleux. C'est un chemin solitaire. Se yon chemen pa gen zanmi. Se yon chemen pa gen pèsòn. Se yon chemen, se ou ak Bondye sèlman. Si w vle sove, w ap batay anpil. Saj la. Saj la se pou tcheke. Tcheke vi w. Èske m nan volonte Bondye? Donk, si saj la konsa, men moun fou a, ki sa l fè? Li, daprè Pwovèb premye vèsè 7, li meprize sajès. Li meprize enstriksyon. Pwovèb premye vèsè 7, moun fou a. Alò, m pa di w fou, non. Men si w vin legliz, ou meprize ansèyman pawòl Bondye, ou meprize predikasyon, m pa konn nan ki klas ou ye. Ki lè w meprize l? Ki lè w meprize enstriksyon? Se lè w vin la, yo di w, sa se la pou l ye. Nan vi w, gon bagay nan vi w ki deplase, men plas li. Epi w soti aprè mesaj la, olye w fè efò pou chanje, se reyinyon w al fè. Se pale anpil w al fè. Men alon bagay ti tan, tan eklere, papa. Ou wè chak tan ou fè sa epi ou diminye onksyon an, ou diminye vitès la. Tout moun make sure telefòn nou sou silence. Si w ap travay ou sou call, al nan kitchen nan. Oubyen kanpe nan labi a si w sou call, si w on call. Lè w lakay Bondye se pou swiv avèk atansyon. Tande legliz, moun ki saj la, moun ki pa saj la, li neglije ansèyman. Ansèyman pa enterese l. Ou wè gen moun legliz, si yo ta ka sèlman vini danse, ponpe, that's it. Gen moun ki alèji ak mesaj. Sitou mesaj sa yo. Gen moun se yon demanjezon. Lè w ap tande stil mesaj ki pou chanje lavi yo. Moun fou a li neglije enstriksyon. Moun fou a, mesaj pa enterese l. Sa w ap di l la pa enterese l. Gen de moun olye l chanje, li vin pi mal. Moun fou a pa dispoze fè efò pou l chanje. E sa m di la. Legliz. Si w moun legliz lontan, w ap tande mesaj lontan. Men gen bagay ou pa t dwe ap pwodui jodi a wi. M ap chache yon amèn la. Si w moun legliz lontan, gen bagay, fò w ta gen otorite sou li. Ou moun legliz lontan w ap pran lasèn, mezanmi, fò w ta gen otorite sou di betiz wi. Fò w ta gen otorite sou di betiz. Fò w ta gen otorite sou pale moun mal. Fò w ta gen otorite sou night club wi. Fò w ta gen otorite sou dwòg wi. Se legliz w ap sezi, plen moun legliz k ap fimen dwòg wi. Fò w ta gen otorite sou pase gason chak semèn. Ou legliz. W ap tande mesaj. Fò w ta gen otorite sou mansonj wi. Non, genlè se lantèman m ye a midi a. Fò w ta gen otorite. Èske ou la lontan? Ok, legliz se kòmsi yo di a nou legliz, nou pa fè okenn efò. Sa vle di ke nous sommes sauvés par grâce. Gras pa vle di pa fè efò. Pa sa? Se gras pa vle di chita kwaze pye m. E pa sa gras la non. Gras la se ke mwen pa t merite sove, yo sove m. Men pou m sove a, fò m mache anndan sali a. Pou m mache anndan sali a, fò m fè respè m. Di avè m, fò m fè respè m. Se gras pa liberalite. Gras pa tolerans. Gras pa fè sa w vle. Gras pa aji jan w vle. Mwen pa t dwe sove malgre eta mwen, men Kris fè m gras. Donk, fò m fè respè m, fò m konnen ke si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Gras. Gen de fwa nou konprann ke lè n ap di se gras, te gon byeneme k ap jije mwen, e jan m preche, se kòmsi m preche le salut par les œuvres. E pa sa m preche. Yon di ke la, malere di m la moun pa fè, epi se pa gras ou sove. Depi ou sove pa gras, ou pa ka sove. Manti! Ou pa ka, depi se pa gras sove, menm si ou met tatou sou kò w ap sove, menm si ou met zanno nan tout po nen w ap sove, menm si ou mache toutouni w ap sove. Men, legliz, moun nan menm oblije di m, menm si w al nan night club, piske n pa gras ou sove, menm anndan night club w ap sove. W ap sove anndan night club. Se si w kite night club. Se, gen de kote Bondye pa la. Amen. Gen de kote Bondye pa la. Se yo pa anndan night club yo. Se yo pa anndan casino yo. Bondye ka al pran w nan night club la. Men w p ap tounen la ankò. Amen. Se yo ka pran w nan casino a. Men w p ap tounen la ankò. Amèn. Li di fi a konsa, ale, pa peche ankò. Amèn. Se gras la, wi. Bon, se gras. Li sove l anba kout wòch la. Wè, li di l, ale, pa peche ankò. Paske sa w fè a, se peche li ye, wi. Ou ta dwe lapide. Men m rachte ou, men m ale, pa peche ankò. Li kwaze nonm bò pisin nan. Lè l fin fè l mache anndan tanp lan, li di, se pa ou sa? Li di, wi, Seyè. Seyè a di, ou wè w geri, ou wè sa k pase? Pa lage kò nan salte pou bagay pi mal pa rive w. Gras vle di ranmase pye. Gras vle di fè respè w. Gras vle di se pou respekte Bondye tou. Se pa di se gras, se gras, se gras. Se gras. Alò, m nan gras, m mèt vòlò. Gras. M nan gras, m mèt al kase ka moun. Gras. M ap sove. Donk m sove, sove nèt. Sove, sove nèt, kite peche, kite peche nèt. Se pa sa? Sove, sove nèt, kite landjèz, landjèz nèt. Sove, sove nèt, kite plase, kite plase nèt. Sove, sove nèt, kite marye, divòse, remarye nèt. Sove, sove nèt, sispann pran dwòg. Sove, sove nèt, lè m renmen, si m te konn kouche, lè m renmen, piske m sove kounye a, fò m sispann kouche. Sove, sove nèt. Men gen vye bagay m te konn fè. Bon, sa w te bezwen la a midi sa? Nan move, ret lakay ou. Ou chita anfas mwen la, menm si w ta vle kouri, ou pa ka kouri. Se pou chita ou pran levanjil. Saj la, saj la, se yon moun ki gen krent Bondye. Men ensanse a pa pran konsèy. Ou wè saj la, moun saj la al chache konsèy. Nan Pwovèb 10, vèsè 8, epi l dakò koreksyon. Moun saj, li chache konsèy, epi l dakò koreksyon. Ou wè moun saj la, li vin la, netwayaj sa ap fèt la, l dakò l. Sa m ap fè la, se koreksyon m ap bay la. Menm si tout sa m di yo pa ladan l, men w konsène. Se pou si w lè bagay sa ta vin devan w, pou w di, a, m te tande yon mesaj. Moun sove pa aji konsa. Moun saj dakò koreksyon. Moun saj dakò moun reprimande l. Moun saj dakò lè l ap fè bagay ki mal, se pou yo di w sa w fè a pa bon. Moun saj dakò sa. Ou pa konnen timoun maledve, lè l ap fè dezòd, paran l ap kale l, l ap joure, l ap babye, l ap lonje bouch sou paran l. Men gen de moun, lè w vin legliz la, ou pa pran enstriksyon, se kòmsi w ap lonje bouch sou Jezi. Car c'est poussé par l'Esprit. Gen de fwa ou wè m ap pale la, ou konn se mwen manke m dega. Men lè w manke m dega, se Bondye ou manke dega. E se Bondye ki di m pale konsa. Bondye manke dega. Moun saj la tande konsèy, li dakò enstriksyon. Men ensanse a pa dakò konsèy. Ensanse pa dakò koreksyon. Pwovèb 11, vèsè 14. Li pa dakò koreksyon. Ensanse a pa dakò moun pale avè l. Lè m di, men moun fou, tout sa l fè se sa. Men menm lè l antò, li jistifye rezon, se li ki gen tò. Lè l pa dakò anyen, l pa dakò. Ensanse a lan yon monn pou kont li. Tout sa l fè byen, tout sa l fè se bon, tout sa l fè dwat, tout sa l fè nòmal. Li manke w dega se byen, li joure w se byen. E l jistifye sa ke l fè l la. Ensanse a. Li pa pran konsèy. Li fè sa l vle. Epi li pa vle koreksyon. E dezyèmman, legliz ensanse a, m ap kontinye, se yon moun ki aji ak kòlè, ki san metriz. Ou wè tout tan lè w ap fè kòlè, ou wè nan ki klas ou ye? Ensanse, moun fou. Moun tout tan k ap fè kòlè. Moun tout tan bouch li lonje. Moun tout tan k ap curse moun. Moun tout tan k ap bay moun madichon. Moun depi w pile l sèlman l ap pile w tou. Moun si l aprann ou di yon bagay sou li, l ap pran telefòn pou l manke w dega. Moun ki an kòlè fasil. Moun ki joure fasil. Moun ki di betiz fasil. Sa se bagay maten. Moun ki fache fasil. Kòmsi ensanse a gen yon sans awogan. Li pa ret ak moun. Se mwen dakasan l met siwo. Mwen dakasan l met siwo. De ensanse a legliz. Menm lè se pa avè l ou genyen, l antre nan batay la ak kòlè. Ensanse a. Ou konnen gen de moun ou pa gen anyen avè l, l antre nan batay la tou ak kòlè. ak batay, ak baton, ak joure. Ensanse a, bon, gen defwa, ensanse a pran kòz inosan li, li gon kont avè w, men li gen sè l la k pa konvèti, li fè sè l la rele w, li batistè w. Ou wè nan kiyès li ye? Ensanse a, wi. Ensanse aji ak kolè. Ensanse aji avèk presipitasyon. Ensanse a pa gen metriz de swa. Pwovèb 12, 16. Li pa gen metriz, l aji imedyatman ak kolè. Li pa gen metriz de swa. Legliz, ou wè lè yon moun se moun, youn nan sa ki fè w gran, se lè w kontwole w. Lè pou ta di w vye mo, w antre l. E gon bagay yon moun fè w, ou gon repons ou anvi bay li, pa bay li. Paske ou wè repons sa, tande, ou wè repons sa, si w bay li, non sèlman ou ka kreye yon ènmi pou lavi, men w ap pèdi prezans Bondye tou. M vle w konprann sa wi. Gon bagay ki sot nan bouch ou, menm kote w fè l la, prezans Bondye ale. E legliz, vous n'êtes rien sans la présence de Dieu. Tout frekan moun ap fè, jou Bondye kite w fini. Kiyès la k dakò sa la? Tout awogans w ap fè, jou Lespri Bondye kite w, ou fini. Ayayaya. Oh, lè Sayil pral wa, yo bay Sayil onksyon wayal. Sayil te nan plan Bondye. Lè Lespri Bondye kite Sayil, Sayil menm al ka ougan. Sayil al ka ougan. Lè Lespri Bondye kite l. Amen. Samson mouri mal. Amen. Paske Lespri Bondye kite l. Ki sa k fè Lespri Bondye kite l? Li vann sekrè l ak ènmi l. Seyè a te di l non. Samson mouri nan la désobéissance. Ènmi an pete je l. Ènmi an kreve je l. Moun fou a fè kolè. Moun fou a batay. Moun fou a, l ap fè 3 mwa edmi ak mari l nan kay. Moun fou a, wi. Ou bagay pase nan kay la, l ap fè 3 mwa edmi avè w. E l p ap kouche avè w. Pa gen anyen l ap ba w. 3 mwa. Epi bouch li tou lonje. Moun fou a, wi. Li sou kolè. Olye l chita pou l ranje sa, wi. 1 mwa edmi, 2 mwa edmi. Alò, yon moun ki gen 3 mwa edmi ak mari w, pou w ap vin manifeste la, manti w ap bay, ou pa gen okenn lespri. Se dyab ki sou ou. Yon moun k ap dòmi, yon moun k ap dòmi nan basement, pou madanm ou ap dòmi anlè, ou nan chanm a de, epi w ap vin manifeste. Manti w ap bay. Ou pa ka nan kay ak moun ki ta dwe pi bon zanmi w, ki ta dwe best friend ou, patnè w, pou nou chak nan yon chanm, epi men w anlè. Desann men w, monchè. Moun fou a, nan kolè, li sou batay. Depi yo di l, ou di sou li, l ap batay. Depi ou fè l yon bagay li pa dakò, l ap manke w dega. L ap manke w dega devan w, l ap manke w dega dèyè w, e l ap fè moun manke w dega, l ap fè moun joure w. Ou pa konnen gen de kote nan kèk travay, menm moun ki pa konnen moun nan ap joure moun nan. Yon moun fou k pote non l sou floor a. Yon moun fou. Yon moun fou. Non, moun fou a sou batay. Alòske Labib di konsa, moun saj la, li pa li, li gen metriz. Li pa aji an kolè. Pwovèb 11, vèsè 14. Li pa aji an kolè. Li gen pasyans. Tande byen, kòm m t ap di maten an, te gen, tande, gen de moun ki panse, ki konfonn sajès ak egare. Mwen saj, men m pa egare. Èske moun la konprann sa, hein? Mwen saj, men m pa egare. Sa w fè m nan, m konprann. Èske w la, hein? Di avè m, mwen konprann li, m konprann li, mwen konprann li. Gen bagay yon nèg fè w, menm si w pa al lekòl, w ap konprann li. Dayè, lekòl pa bay sajès. Se la présence de Dieu ki bay sajès. Amèn. Gen moun ki konprann egare ak saj. Gen bagay ou fè m, m pa reyaji, m pa egare. Mwen saj. Amèn. M saj. Gen bagay ou di sou mwen, m pa koresponn avè w, m pa egare. M saj. Gen bagay ou fè m, m mache sou ou, se kòm si rien n'était, m manje avè w, m bwè avè w, m pa sanwont, mwen saj. Paske Bondye anndan m. Amèn. Lè Bondye anndan w, ou pa gen rankin. Amèn. Ann nou aklame Seyè a. Lè Bondye anndan w, ou pa gen hèn. Lè Bondye anndan w, ou pa ka fè moun ènmi. Mwen di li enposib pou moun gen Bondye anndan w, pou fè moun ènmi. Se dyab k anndan w. Moun ak Lespri Bondye pa fè moun ènmi. E non sèlman m pa fè w ènmi, men gen de fwa ou fè m ènmi, men w di m bonjou. Se ipokrit ou ye. Tout sa k nan kè w kont mwen, ki fè w pa ka alèz avè m, si w se moun Bondye, se pou w chita avè m, pou w di men sa w fè m pa dakò, sa fè m soufri. M a di w men sa k fè m te fè l, men kijan m fè l. Epi nou priye ansanm, nou fè lapè, case close. Depi w pa ka fè sa, ou lan klas moun fou. Mwen menm legliz, gon dimansyon pou n pran nan Bondye kounye a. Menm lè yo di w sanwont, dakò w sanwont. M konn sa m ap defann. Ou wè gen de klas w ap pran, ou pa fouti pase l. Ou retounen w pran l, ou echwe. Ou peye lajan pran l, ou echwe. Ou sanwont? Non, ou pa sanwont. Ou konn sa w ap defann. Oh, afè m pa bon, m te nan lekòl. M ap taye zèb nan lekòl la pou m ka peye lekòl la. Ah, gen nèg ki ban m non, pale anpil. E Malori se sè, se la. Pou Malori nan lekòl, pou Malori ap machin, ap fè zèb, ap sesi, sela. Ban m tout non, men m konn sa m ap defann. Paske m pa de grann bous, m pa gen mwayen pou m peye l. Lekòl la bay yon mwayen pou peye l. Legliz, pou jwenn ti djòb sa lekòl la, fò w gen kontak. Se yon nèg tankou Edison, pa ta gen kontak ase ke m te genyen pou m te jwenn. Paske pou wè djòb fè zèb la, fò w gen kontak pou jwenn li. Bon, tout nèg ban m tout non. Men jodi a, m gen konpayi k ap fè zèb lakay mwen. Donk, legliz mwen konprann jodi a, gen bagay ou aksepte moun fè w, pa paske w sanwont, pa paske w egare, paske sajès Bondye anndan w, ou pa menm avèk yo. Gon first lady te di, lè yo monte wo, m desann ba. Lè yo desann ba, m monte wo. Ke moun ki saj la gen metriz. Ou pile l, li prèt a avanse. Ou di l avanse, li pa twazo, li prèt a avanse. Yo di l entèdi sou li, sa pa enpòtan pou li. Paske gen bagay se distraksyon yo ye. Legliz nou konprann sa. Ou wè lan Bondye, distans ou rive la. Gen bagay si w pa move on, si w pa mete yo dèyè do w, pou fikse je w sou Bondye, w ap peri ak tout bagay sa. Moun saj la. Moun saj la, anvan l pran yon desizyon, amèn, anvan l pran yon desizyon, li gade vè lavan, nan Pwovèb 22, vèsè 3. Anvan m deside, m pa just deside. Men m gade konsekans sa m pral fè a. Èske l ap gen konsekans sou mwen? Legliz, gen bagay ou komèt ki gen konsekans a kou tèm, a mwayen tèm, a lon tèm. E menm tout vi w. Gen bagay ou fè legliz tout vi w, w ap peye l. Gon aksyon ou poze tout vi w, w ap peye l. Gon desizyon ou pran tout vi w, w ap peye l. Legliz, an dotre tèm, moun saj la, ou wè sajès Bondye rantre menm nan chwa zanmi m. Moun saj chwazi zanmi pou l fè. Moun fou fè nenpòt zanmi. Èske kounye a m ka byen ak Izo? An nou ale. Kounye a m ta bezwen zanmi, se Izo. M ka preche Izo levanjil pou l kite kriminèl. Se pa sa. Men m pa ka gen Izo kòm zanmi. Se pa sa. Èske yon nèg k ap pran dwòg ka zanmi m? Non. M ka rantre sou nèg k ap pran dwòg pou m preche w levanjil. Ann ta renmen nou li sa avèk mwen byen. Nan Pwovèb 13, vèsè 20. Pwovèb 13, vèsè 20, mennen mwen sou social media pou konprann sa ki la, moun saj la pa byen ak nenpòt moun. Men nou pral fini. Moun saj la, li gade anvan l byen avè w. Se pa konplèks, se pa enteresan, men se yon kesyon nanm. Paske gen de moun ou byen avèk li, ou fini. Èske medya ka voye pou mwen? Pwovèb 13, vèsè 20. An nou gade ansanm, an nou, ouvè Bib ou, ouvè Bib ou. Pwovèb 13, vèsè 20. Pwovèb 13, vèsè 20, kisa l di? Celui qui fréquente les sages, sa genyen, devient sage. Ok, an di ankò, an di ankò, hein. Celui qui sa, hein, qui fréquente les sages, sa yo genyen, devient sage. Mais celui qui se plaît avec les insensés, oubyen lè moun fou, s'en trouve mal. Sa vle di ke, sa vle di ke, sa m frekante, se sa m ye. Dis-moi qui tu es, je te dirai. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Si w frekante vakabon, y ap di, bon, legliz m prale vin lwen, kite m monte machin ou vakabon ke m pa t konnen. Swiv mwen la. Machin ou dilè dwòg ou vakabon k ap fè krim, Leta ap chache. M pa ladann non. Men m monte machin nan, m avèk yo. Lè lapolis rete machin nan, tout nèg ap pran menòt. Why? Paske mwen avèk vakabon. Ok, se kòmsi sa apre yo va pran avoka, yo va lage w apre anpil demach. Men moun ou frekante, ta sanble se sa w ye. Sa vle di ke lè w frekante saj, li di ke mwen devyen saj. Tande byen, tande byen wi, mwen pa t saj, m frekante saj. Kounye a, piske m ap frekante saj, mwen vin saj. La, legliz, gon bagay m konprann. Ok, lè w wè w manke sajès, chache moun ki ka ede w. Pa byen ak moun ki pa ka ede w. Èske legliz la konprann? Lè w santi ou gen feblès nan vi espirityèl ou, si w bezwen avanse, gen de zanmi piga w fè l. Ki zanmi sa yo? Zanmi k pa sou Bondye, zanmi k pa sou lapriyè, zanmi k pa gen bon konsèy, zanmi k sou tripotaj, zanmi k ap pale moun mal, zanmi k ap fè moun rayi moun. Gen de moun ki pa moun ou. Ki legliz? Lè w bezwen avanse, ou pa byen ak krab. Paske krab pa avanse, krab pa vle moun avanse. Lè krab lan twou, lè gen lòt la k ap eseye monte, krab rale l desann. Men se menm jan tou, espirityèlman, gen moun ki pa ka zanmi w. M di espirityèlman, san konplèks, se pa konplèks, se pa egoyis non, men espirityèlman, gen moun ki pa ka, se, legliz gen de moun nan vi w, ki zanmi w, li pa pote anyen de pozitif. Li pa pote anyen de espirityalite. Li pa pote anyen de glwa de Dye. Gen moun ki nan vi w, se yon anbara, se yon mechan, se yon ipokrit, se yon asasen, se yon mantè. Lavi l pa dwat. Legliz, moun lavi pa dwat pa ka ba w konsèy pou lavi pa w dwat. Okontrè, l ap fè w konnen se pa ou k pi sen, se pa madan Leseyè w ye, ou ka degaje w. Labib pa di sa. Aide-toi, le ciel t'aidera. Se sa l ap di w. Men w bezwen moun. Ou bezwen moun. Lè w pral kapote, pou l drese w. Lè w di w vye pawòl ak bouch ou, pou l di w, sè mwen, frè mwen, poukisa ou di vye pawòl sa a? Ou bezwen moun. Ou bezwen moun ki rele w a 10 è di swa, pandan w Connecticut, pandan w New Jersey, pandan w Boston. Ou bezwen moun ki pou rele w pou se pa zen l ap ba w sou moun. Paske ou pa ka pou w ap janbe tout vitès, tout ond ayeryen sa a, pou w rive Connecticut, Pennsylvania, New Jersey, pou w rele moun nan pou se zen w ap rakonte l sou sa k pase ki pa gade l. Ou sanwont. E si w vle sove, legliz, si w vle sove, gen de zanmi ou pa gen twòp kontak avè l. E legliz se, legliz, oh, alelouya, se pi move apèl. Apèl 10 è di swa, 11 è di swa, epi se apèl zen yo ye. Ou dòmi ak tout zen anndan lestomak ou. Si Kris vin chache w, ou ka tou al nan lanfè. Se pi vye zen, zen aswè. M ap chache yon amèn la a, wi. Pi vye zen, wi. Zen aswè. Moun nan rele w nan aswè. 11 è di swa. Entèl sesi, entèl se lòt bò, entèl se lòt bò. Zen an tèlman dou, 10 è edmi rive. A, zen an bon. 11 è edmi rive. Mari w bezwen dòmi, ou sot nan chanm nan, w al nan salon. Monchè ap dòmi la, m vin la. Wi, se konsa l te ye. Oh! 11 è, mari w vire, l bezwen yon bagay. Se zòrye a jwenn, minui w nan zen. Epi w al dòmi san priye. Se nòmal pou dyab vin kouche avè w lèswa. Paske se nan zen w dòmi. Se nòmal pou koulèv pike w. Se nòmal pou w al nan fèt nan dòmi, pou yo ba w manje pwazon. Paske ou dòmi san priye, ou dòmi nan zen. Te m ba w ti dlo pou zen sa. Pi vye moman. Anvan w dòmi pou se zen w ap fè. Anfè. Kisa w tire de pwofi Lè yon moun pa tou nan yon domèn, pou rele l, w ap enfòme l bagay negatif sou moun. Di m kisa w tire. Ann ale, ann ale. Pa gon senyè la? M ta renmen yon senyè gen kouraj kanpe di, wi! Di m kisa w tire, ki avantaj ou jwenn lè w rele yon moun byen lwen pou w ap ba l zen sou lòt negatif? Kisa w jwenn de pwofi? Ou wè ou ta di, sè entèl, frè entèl, m ap esplike w bagay nou, anvan mwen la, nou pral fè yon priyè pou entèl. Gon jan l ap viv, m pa apresye, e se kretyen nou ye, jan l ye a pa bon, li fè moun soufri. An nou fè yon rekèt a de pou li. Men kretyen an. Moun nan fè bagay pou ta pale l mal vrèman wi, men w se kretyen. Men lè fwa w tonbe, se priye w priye pou li. Lè fwa w tonbe, se ankouraje w ankouraje pou li. Lè fwa w tonbe, m te gon pastè, m te gon pastè, m byen avèk li. Tande byen wi, ou gran pastè, ou gran pastè, gran pastè. Epi l al kote defen madan Elize Joseph, ki te sirentandan legliz de Dye. Epi l rele madan Elize konsa, li di madan Elize konsa, ou pa konn tèl bagay, tèl bagay rive tèl pastè. Madan Elize di, O, pastè entèl, apre w pa konvèti, mete w ajenou m priye avè w. Pastè a kanpe sou chè k ap di sa. Li di, men sa m ap di, madan Elize, men tèl bagay, tèl pastè, pastè tèl tonbe ak tèl fanm, tèl bagay. Madan Elize di, pastè w pa konvèti. Mete w ajenou m priye avè w. Epi pastè a di, li oblije dakò l ajenou, sè Elize depoze men sou tèt li pou Bondye retire baka tripotay, baka zen, baka avili moun sa, baka kritike moun sa, baka negatif sa. Sèvant lan di, menm lè l te fè l, ou pa gen dwa porteur de mauvaise nouvelle. E pa mwen k pou ap pote movèz nouvèl. Ou bliye moun ki lè Sayil mouri, moun ki vin pote David, Sayil mouri a, David touye l. Why? Ou pa gen dwa pote movèz nouvèl. Mari Kamèl di, ajenou pastè! Wi avè w. Pastè a di m ajenou. Pastè a di se talè w p ap konprann. M potko janm konvèti vre. Gen konsyans. Gran pastè, gran pastè. Jodi a k pa la k mouri. E bon pastè, bon zanmi m. Legliz. Chwa. Si m byen ak moun k ap fimen dwòg, yo fimen nan figi m. M fimen tou. Si m renmen ak tafya, te m bwè tafya tou. Men lè m ap bo avè l ak sant tafya a, tafya rantre anndan m tou. Men moun la sispèk wi. Sa w frekante, se sa w ye. Timoun ki fò lekòl, tout zanmi l se moun fò. Paske yo nan konpetisyon pou youn pa al kite lòt. Tout timoun ki pa sou travay, tout zanmi l se menm bagay avè l, se GPA 1.9, 1.5. Lè m ta mwen, gade, ou wè, si w gen yon timoun ki pa travay lekòl, m ta renmen w repètorye tout zanmi l pou wè, menm bagay. Si w gen yon timoun ki nan dwòg, gade pou wè, tout zanmi l, tout nan dwòg. Tout sa k ap rele l, k ap vin lakay la, k ap vin fè jounen avèk li, k ap fè l al soti avèk li, tout nan dwòg. Paske sa w ye a, se sa w frekante, sa w frekante a, se sa w ye. Ebyen, li dwe l enpòtan pou m chwazi ak ki moun pou m byen. Ou ka legliz la, mwen wè w. Bonjou ma sœur. Lè m wè w, m griyen dan, nou pale, nou bay blag. Bonjou mon frère. Men lè m gade, pou m antre sou ou, fò Bondye ban m vizyon m antre sou ou. Fò Lespri Bondye atire m, car l'Esprit du Seigneur rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Legliz, ou wè tout moun ki moun Bondye yo, depi se moun Bondye tout bon ye, lè w kwaze ak moun Bondye a, gon atraksyon, amèn, gon atachman, ou kole sou li. Pou saj, fò byen ak moun saj. Pou sensè, fò byen ak moun sensè. Pou onèt, fò byen ak moun onèt. Kite w gon mari, tout zanmi l se nèg k ap twonpe madanm yo. Mwen garanti w, si mari w pa twonpe w lendi, l ap twonpe w madi kanmenm. Kite w gon vye malerèz nan men w, ki te fidèl, ki sensè, epi gon limena k zanmi l lan, ki pa respekte mari l. Mwen garanti w, ou mèt rale chèz ba w, madanm sa pral kale w talè. Paske antouraj li, anviwònman l pa bon. Se sa k fè legliz anvan w chita, anvan w konfòtab a yon moun, gad si anviwònman an bon. Gen de moun ki legliz, depi l ouvè bouch li, se fatra, se rankin, se hèn, se animozite, se dispit, se kerèl, bagay sal, se jalouzi, se lipokrizi, se lanvi, se lanbisyon. Anndan moun nan sal. Moun konsa pa ka zanmi m. Tout tan m di sa, si w bezwen ekip de rezo pou nou bay blag lè swa, pou al fè zen, fè ekip sa tou pou nou priye omwen. Men tande, ti ekip sa tout tan k ap fè zen. Sa moun ki renmen fè zen, yo lye, yo gon ekip. Men poukisa ti ekip sa, m ba nou konsèy, fè yon sèvis de priyè menm pou 30 minit anvan n dòmi chak vandredi. Wa wi. Nou pa ka fè lapriyè. Men nou ka fè 3 zèdtan sou do moun. Nou ka fè 3 zèdtan ap di betiz nan kay la ak mari nou, ak madanm nou. Nou ka rayi yon moun jiska lafen. Men nou pa ka lapriyè. Donk legliz yon bon zanmi, se yon zanmi, legliz se yon zanmi ki ka rele w pou lapriyè. Yon bon zanmi se yon zanmi, lè w gen yon pwoblèm ki ka ba w bon konsèy. Yon bon zanmi se yon zanmi, si l wè m gen kont ak po flè sa la a, li pral pran pozisyon pou mwen, pou l kont flè a. Se pou l di flè a pou Bondye, ou pou Bondye, an nou fè lapè. Men zanmi an. Zanmi an. Legliz, m ap fini. E leson m aprann nan kesyon 10 vyèj sa a, fò nou vijilan. Fò nou vijilan. Pa lage kò w konsa kòm kretyen. Si w di w se kretyen, mete w sou men w, mete w sou batay. Fò w vijilan. Oh, amèn. Menm jan avèk les soldats de Gédéon ki pase de 33 000 a 300. Vijilan. Li twòp Gédéon. Fè yo ale. Sa k di yo pè, fè yo ale. 22 000 rete. Gédéon li twòp. 22 000 lan, si yo genyen konba, yo pral di se fòs yo k ba yo. Gédéon, m pa vle sa. Mande moun ki pral bwè dlo la. W ap swiv pou mwen. Pa di sa non, Gédéon. Men gade moun ou wè ki ajenou, epi kenbe epe a anba yon bra, epi k ap lape tankou chen. Se yo k rete pou batay la. Lè Jeremi gade, nan 33 000, 22 rete. Nan 22, 300 ki kalifye. E lòt yo pa t vijilan, lòt yo pa t saj, lòt yo te fou, yo te ensanse. Donk, la Bib jodi a, mwen konseye w pou w vijilan. Vijilan, daprè sa Matye 26, amèn, Matye 26 pral deklare m nan vèsè 41, li pral mande m pou m vijilan, paske m pa konn lè a. E li di konsa, veillez et priez afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Veye, veye. Li pa di priye anvan, non. Veye anvan. Veye. Anvan w priye, fò w veye. Fò w veye. Anvan w priye, si m ap priye a yon moun posede la, yon moun posede la, gon bagay sou li, m pa ka, an di m ap fèmen je m, m ap priye a moun fou. Si l ban m yon kalòt. Ou pa priye a moun posede, je fèmen. Se je kale w gade moun posede, ou kòmande baka. Poukisa je m kale? M ap veye. E lè m fin veye, mwen priye, mwen kòmande l. Veye dabò. Veye. Veye nan ki anviwònman m ye. Veye ak ki moun m ap renmen. Veye nèg sa k ap file m nan. Veye. Èske l se moun Bondye? Li vin ak po mouton, men èske anndan l, li pa gen grif dan li an? Li vin tankou moun serye. Li vin ak tout diplòm li. Èske l gen diplòm yo vre? Veye. Pou pa tonbe nan tantasyon. Veye, veye, veye. Ok, fò w vijilan. M ta gad nan Sòm 39, vèsè premye. M ap fini la. Sòm 39, vèsè premye. Fò w veye. Fò w veye. Ou pa ka lage kò w konsa. Se moun Bondye w ye. Ou pa ka konfòtab konsa. Ou pa ka lage kò w nan men konsa. Se pou w veye. Veye. Paske lespri est bien disposé, men la chair est faible. Le Sòm 39, vèsè premye. Kisa l di? M fini la. M ap tann ou aswè a. Sòm 39, vèsè premye. Kisa l di? Sòm 39. Je dis, vèsè premye. Je disais, je veillerai, tout moun li avè m, sur mes voies. Poukisa, hein? De peur de pécher par ma langue. Sa k ap pase la, hein? Je mettrai, kisa, hein? Un frein à ma bouche, tant que le méchant sera devant moi. M ap veye wout mwen pou m pa peche ak lang mwen. Men vijilans, wi, veye. Men ti lang sa ka kraze asanble a. Ti lang sa ka kraze gwoup la. Ti lang sa ka kraze fwaye a. Ti lang sa ka kraze peyi a. Veye! Veye. Mete yon fren nan lang nou. Legliz, konsa l bèl la. Li di mete yon fren nan lang mwen, sitou lè ènmi m yo nan zòn nan. Legliz, ou wè gen de moun ki leve kont ou, ou pa fè l anyen non. E legliz, tout sa l repwoche w yo, se manti l ap fè wi. Ou pa fè l anyen vre non. Men se yon distraksyon li ye. Se yon ajan dyab li ye. Tout lè fwa dyab wè moun nan kanpe devan w, li tire kou w, kou w le. Li lè w pa sot okipe l, dyab pa kontan. Se le plan du diable lè l mete yon moun kanpe anfas ou, Se pou w ka fè menm bagay ak moun nan. Imedyatman ou fè menm bagay ak moun nan, li pran kè w. Donk, David di, m ap mete yon fren nan bouch mwen lè m anfas mechan. Legliz, m ta renmen w konprann sa. Lè yon moun pa vle wè w, renmen l. Mande Bondye gras pou renmen l. Lè yon moun ap ba w madichon, sèvi l. Pa fè menm jan ak mechan. Pa la, pa fè menm jan ak mechan. Pa fè moun pou mechan, jan mechan ap fè moun pou ou. E m prale pi lwen. Gon degre ou lan Bondye ou fidèl. Gen de bagay yon mechan ap di sou ou, sa l di sou ou a pral tounen kont li. Y ap wè se li k pa t bon. Ou pa legliz, ou pa konn wè gon moun ki nan kò w, li pa nòmal lendi, li pa nòmal madi, ak tout moun, epi alafen dè fen, tout moun sa yo vin reyalize, se pa ou k pa t bon, se li k pa t bon, mal la tounen kont li. Pridan. Veye. M vle w konn sa jodi a. Veye. Ou pa nenpòt moun. Se moun Bondye w ye. Se nan syèl nou prale. Jèn gason, se nan syèl nou prale. Jèn demwazèl, se nan syèl nou prale. Lespri a toujou dispoze. Se chè a k fèb. Fòtifye fò ankò. Evite. Ranmase karaktè w. Evite dwòg. Evite nayklèb. Evite renmen tout lajounen. Evite kouche ak jenn gason nan otèl, nan nayklèb. Evite sa, evite. Veye. Se nan syèl nou prale. Gon jou k ap vini, p ap gen bagay sa yo ankò. Veye. Ba Kris vi w. Ba Kris lavi w. Renonse ak mal. Renonse ak mechanste. Pa la la, wi. Renonse ak lipokrizi. Renonse ak mansonj. Renonse ak lahèn, lipokrizi. Renonse. Veye. E moun Bondye nou ye. Ala bèl bagay ta ta se pou ta wè w dimanch maten konsa. Epi anlèvman fèt pou yon pakèt chèz vid. Yon pakèt chèz rete ak bib yo. Yon pakèt chèz rete ak telefòn yo. A gen moun ki pral rich. Moun ki pa sou sove ki la, ranje kò w, se pa lafèt ou dimanch maten, se pa de telefòn w ap jwenn, ou pral fè kòb. Paske gen anpil moun k ap kite telefòn, gen anpil moun k ap kite, m ap kite gwo bib, ou mèt pran tout, wè lè, ou mèt pran tout sa k gen isi a. Ou mèt pran mikwo m nan. Veye! Jésus à la porte. Kiyès moun ki dakò sa la, hein? Veye. Epi se pou sa m legliz. Non sa. Legliz tande m konsa wi. Se ajanda sa pou gen. Se pou sa m legliz. M pa legliz pou m milyonè, pou moun ap rele mwen. M pa legliz pou m star. M legliz pou m ka sove. E pou m sove a, m ap soufri. Men pito m soufri, pase m pèdi. An nou kanpe ansanm. Pito volonte w fèt nan lavi m. Byenke l pa fasil pou lachè detwi, men o non de Jezi, m ap gen viktwa. Gen de timoun la ki pral prezante o tanp. M ap mande avanse pou nou. E gen de bebe ki pral prezante o tanp. Ann avanse. Fè sa rapid a la glwa de Dye. Pral prezante, m ap mande pastè.